ap toujou renmen w, menm si tè a ta tranble. M ap toujou renmen w, menm si loraj ta gwonde. M ap toujou renmen w, menm si fanmi w pa vle m pou. Patwon an la, m rele misye m pa tande l. M va eseye rele li pou m ka bay entèwokasyon an pou m ka fini avèk li. Wilson. Direktè, sa k ap fèt? Anfòm wi. Poze. Poze. Ok. Monchè m rele w la menm pou m ka ba w siyen lòt revokasyon. Paske jan bagay yo ye a, bagay yo toujou vin fòkè. Ou konnen ou vin pa mache sou prensip la. Sou prensip yo pa ba w la, mwen sou prensip la. Lè m vin la, DG a, pale avèk li, DG a rive. Mwen di fò w ale, di fò w lekòl. Li di pou m voye m ale. Men, sa pa pwoblèm. Paske nan lavi w ap toujou jwenn sa. Ou konprann? Nan lavi, w ap toujou jwenn sa. Ou pa wè mizè nou konn fè, panse sa. Pa gen pwoblèm. Ou konprann sa? Kenbe fèm. Dakò. Dirèk. Gen la. Ou pa wè non? Monchè, m pa vrèman wè non, konnen. Pwoblèm tan. Pwoblèm tan, pwoblèm tan. Kòman bagay yo ye? Nou poze, kòman n ap frape? Ah, mwen konnen, n ap met may ase byen. N ap met may. Frape. Ase byen, frape. Men ou te rele m, ou te ban m yon nouvèl, ou te di m gen yon nèg ou t ap revoke, ou t ap bay misye lèt revokasyon. Poukisa? Monchè, misye oblije voye misye ale, paske misye pa vle respekte prensip. Li pa respekte prensip la, li pa vle mache sou lòd. Tout jan w pale avè l, li pa tande w. Tout jan w pale avè l, li pa tande w. Oblije, pa gen chwa. Men tankou sou ki sijè konsa misye pa respekte prensip yo? Bon, li pa mache sou lòd menm, li pa mache sou prensip menm, donk lè w rele l, ou di l fè yon bagay, afè pa li l fè. Ou konprann? Lè w rele l ou di l fè sa, afè pa li l fè, li pa fè sa w di l fè a. Jis tout jan n pale avè l, li pa vle obeyi. Tout jan n pale avè l, li pa vle obeyi. Ou konprann? Men Oblije voye misye ale. Ou pa gen yon dènye chans pou misye ankò? M pa kwè non la. Fò sèl, sòf si te ka mache sou prensip, men li pa vle mache sou prensip. Kòm se mwen menm, se PDG m ye, se ou menm ki direktè, ou menm ki konn tout sa k ap pase andedan konpayi a. Depi w wè nèg la merite revoke l, revoke l. Ou pa bezwen mande si pa gen dènye chans pou li ankò paske se ou ki gen kontwòl andedan an, ou ki gen kontwòl tout sa k ap pase andedan an. Depi w wè ti nèg la pa vle fonksyone, ou annik ba l lèt revokasyon. Alò. Wi, sa li bay li sa pa fasil. Sa se fasil. Depi nèg la pa obeyi, pa mache sou prensip, li wè sa pa fasil. Sa pa fasil. Non, pa gen desizyon, paske ou ki ka revoke l. E se ou menm menm ki pou revoke l, mwen menm m pa konn sa, m pa konn kòman li ka fonksyone, m pa konn ka li. Se ou menm ki gen responsabilite revoke l. E ti grenn ki genyen yo, ale kòm m pa Kèlkeswa moun ki vini, se pase, se pase menm. Mache prensip la, pou flash li, ki lòt moun ki vin travay. Non, nòmalman se prensip, se prensip. Lòt moun ki responsab ki vin travay, si moun pa fè travay, nou oblije flash li kanmenm. Ya, paske bon travayè se prensip ki fè l. Menm si w ta bon travayè, depi w pa gen prensip lakay ou, li p ap mennen w nil pa. Non, li pa bon. M dakò. Men Dirèk, pa gen pwoblèm non, se yon plezi pou m te pase. Vizite m. Te pase vizite w. Pa gen pwoblèm. Wi, an pasan, èske tout, ou peye tout nèg nèt? Tout moun touche? Wi, tout moun touche. Tout kliyan, tout bagay nèt. Pa gen pwoblèm. Tout bagay anfòm. Ben dakò. Kèt menn, sa m dwe fè la menn? Pou mizè m pase m jwenn ti travay sa, m pa wè sa m fè direktè a revoke m. Bon m pa wè sa m fè direktè a revoke m. Sa m dwe fè? M pral fè tèt mwen travay la, epi m ap fè tout sa k posib, m ap antre tèt mwen nan baz, bon m ateri sou direktè a yon solo, m ap fè l peye m sa l fè a kantmenm. Li lè m parèt pa gen pitye. Se give give fò l jere m nòmal. Mwen rele Beben la pou m ka degosye avèk li, mwen fè woulman avèk li la pou m ka konnen kòman bagay yo ap pase la. Beben. Bonjou direktè. Sa w ap fè? Mwen trè byen, gras a Dye. Poze. Mwen trè byen avèk Jezi, nou la n ap lite, n ap travay. Bèl bagay. Kòman w travay la, ou anfòm? Bon, n anfòm nou gras a Dye, se sa m te swete. Se travay nou te pwomèt, n ap travay. Ok, sa se sa. M rele w la menm. M rele w pou ka fè yon fason pou wè kòman nan mwayen ou touche a, kòman ou ka fè yon negosyasyon avèk nou. Paske bandi yo vrèman ap ba nou pwoblèm. Antrepriz la, bandi yo ap ba nou pwoblèm. N ap mal pale, n ap mal fonksyone. Gen a yon ti monnen ou touche a, ou oblije pou ka negosye avèk nou, pou nou ka wè kòman nou ka jere bandi yo, pou nou ka retire bandi yo sou nou. Se vre direktè. Bon, se trè konplike a pou aprann ak li paske m panse ke menm ou menm tou, ou swiv sa paske anviwon 3 mwa pral nan 4 mwa la ke nou pa touche, bon, nou pa gen mwayen menm defwa. Menm manje nou pa ka manje pou nou vin travay, nou oblije. Bon, m wè li nètman enposib pou nou kapab negosye ansanm avèk ou paske si ke nou pa ka touche, m wè kòman ke nou pral jere w direktè. Non men ou konnen, menm ke nou pa bagay, ou konn kòman bagay yo ye, menm ke nou pa touche dri, nou pa touche chak jou men nou touche. Ou konprann sa m di la, men lè nou rive le 5, pou yo peye nou. Ou oblije gon negosyasyon fèt. Wi, men konnen nan moman la, nou nan 3 mwa ke nou pa touche. Kèlke jou. Nou pa gen 3 mwa. Konbyen mwa nou genyen? Nou pa gen 3 mwa. Paske m te peye avan yè. Ou te peye avan yè? Yè, avan yo touche. Mwen m pa jwenn resi a. Pa jwenn li? Nou peye avan yè, tout moun touche. Ou depoze sou kont mwen? Yè. M pa gade, m pa gade paske kòm dabitid lè ke nou peye, nou konn abitye nou mete kòb la, nou sa ka rive, bon m di w, sa ka rive, travay la ka peye ta, ou konprann? Nou ka pa peye alè, li ka peye ta, lè 5 ka pase nou pa peye, 6 pase nou pa peye, men 7, 8, 9, nou pa ka peye. Wi men nou fon bann tan la nou pa t touche e ba depi avanyè ou pa ban nou siyen papye chèk la, m pa konn si kòb la tonbe. Non, kòb la tonbe deja. Ah ok. Paske ou konnen nou pa janm pa peye, nou ka peye an reta, nou pa janm pa peye. Nou konnen pwoblèm nou, bon, pou pwoblèm nou te fè konbyen mwa nou pa t touche a, nou konn sa pou pwoblèm peyi a te ye. Avèk pwoblèm peyi a, t ap pran chòk, ou konprann sa m di la, pa t gen aktivite vrèman vre. Se gaz te moute, gaz chè nan men nou, avèk biznis la pa t ka mache. Ou konprann? Bon, monchè, sou kesyon negosyasyon pou m ta jere w pou w kapab jere moun yo di k ap bay pwoblèm, monchè, li konplike paske ti kòb la nou touche l vrèman vre. E tout bagay chè, machin chè, pou moute machin, defwa se moto w pran pou w vin travay, bal ap tire, bon. Ti kòb la menm ke w wè l antre voup kote l antre a l tou pase bon. Mwen prèske pa ka fè anyen serye vre bon. M poko ka fin di w wi m ap jwenn pou m ba ou ni m pap jwenn paske pou kòb mwen gentan dwe sou sa m ap touche a li plis. Fò w pi serye a sa. Paske mèt sa l te ye sa l te ye a fòk nou jwenn li kanmenm. Paske nou bezwen okipe bandi yo nou menm pou nou fè yon negosye avèk yo, ou konprann. Wi mwen konnen sa men. Paske yo ban nou anpil pwoblèm. Wi mwen konnen sa men defwa lè sa w ap touche a mwens ki sa w dwe a, ou vin pa ka fè yon dèt ansanm avèk yon moun egzakteman. Pa egzanp si w ap travay pou 50 goud ou gentan dwe 60 goud, li gentan vin yon pwoblèm. Nan prete kòb pou m pran machin, lè manifestasyon, grèv, pran moto, sa vin fè m dwe plis. Defwa se achte ti diri kredi pou m ka manje lakay la. Bon, manje chè. Bon. Jis pou m pa manti avè w, e pa sèl ou menm. Paske ou ka panse manti avè w, e pa sèl ou menm, gade ke pou m montre w, jis moun sa yo, tout se moun ki gentan, ki sou lis negosyasyon an pou yo negosye avèk mwen, ou konprann? Moun sa yo moun ki sou lis pou yo negosye avèk mwen, ou konprann sa m di w la? Gen ki kòmanse negosye deja. Jis pou m ka jis pou m ka pa nan manti avè w. Ok, m dakò, m konprann, men se mwayen an ki pèmèt mwen pa kapab di w wi ni non. Gade kòman m ka jere sa, m panse li pa yon tèlman pwoblèm non. Gade kòman m ka jere sa. Ebyen, pa gen pwoblèm, m panse ke mwen la, m pral kontwole kèk bagay, m wè si m te ka diminye nan sa, nan dèt mwen dwe, èske moun yo ap kapab tann mwen toujou, si m kapab negosye ansanm avèk ou, m ap negosye. Men si, men m pa konnen, m pa ka di w anyen nan moman an. Ok. Pandan se tan non, yo pran sou. Ebyen ok dakò pa gen pwoblèm non. M panse se sèl sa w ta di m? Wi se sa m ta di w. Ebyen ok dakò pa gen pwoblèm. Pa dekouraje. Travay, travay, travay di. Ebyen ok dakò direktè. Wap pase konsa menm. Ou pa rele m la m pa wè w non men. Bon. Sak pase? E lè w poze nan baz la? Poze menm. Dat m pa wè w menm, sa ke gen menm? Monchè, e bon m di, se pa dat ou pa wè m. Ki dizon m te gen avè w? De bagay nou t ap planifye yo. Non, m eseye rele w sou telefòn, m pa, telefòn nan sone, ou pa bigòp li. Bon, si w pa t mansyone di m ki moun ou ye, m pa pran telefòn konsa menm. Ou konnen m gon biznis m ap jere men. Ok, ok, ok. M konsyan nan sa mwen ankò paske m te sipoze di w kiyès, men m panse w te aktive non m nenpòt jan telefòn nan sone w aprè se mwen. Bon, sa ka pa t, sa pa t nan memwa m menm, ou konprann? Sa m pa t gentan fè sa men ou t ap jis pase nan baz la, ou konn baz la menm. Sa w di m la, jan w ap jere geto a la baz. Ya, m rele w la menm, m bezwen w definitivman m bezwen yon rezilta lanmen w menm. M te di w m bezwen yon nèg anndan baz la. Konnen m te gen yon sòlda k tonbe menm. E nan moman la m bezwen yon grenn nèg paske m gen yon seri de lòt sòlda la ki dandi men sòlda sa yo, m pa ka kite tout sòlda sa yo sòti avè m. Paske w konnen m gen moun m kidnape, moun lòt zòn m gen alantou m kite nèg yo ap fè patwouy alantou a, m pa ka kite nèg yo depase. Ah ok ok ok, fò w ranfòse baz la, ou konprann, paske lè gen plis nèg se konsa tou li pi byen mache. Ya, ou pa bwè menm? Chè bon m pran yon bagay. Ah bon, di sa w non. M pa ka pa bwè non men. Ya, ou ap jodi a la fò w ban m desizyon menm, paske m gen bagay pou m jere menm. Men, depi w gentan fin pale, se dat 7 wi. W ap enkli m nan baz la? Non men sa pa pwoblèm non. Ebyen, m ap tou grade w menm. Men pa gen pwoblèm non. Tout bagay cool. Tout bagay cool. Ebyen, e apati de jodi a w anndan baz la, e non, bon, ban m wè sa m te ka fè. E pito m a pral ba w randevou pou w vini, m pral ba w randevou pou w vini. Paske fò m reyini ak tout nèg yo, paske yon nouvo vin ou ye, fò nèg yo gentan. Non, fò yo konnen m, fò yo konnen m. M ap ba w randevou. Men pa gen pwoblèm. M ap ba w randevou pou tounen nan baz la, epi pou nou wè pou tout bagay. Men pa gen pwoblèm. Men konsènan, ban m ba w, ban m mande w bagay. Konsènan nèg travay ou, kòman sa ye menm? Monchè, m gen plizyè tan m ap travay anndan, e pandan m ap di w sa la, yo voye m ale. Yo voye w ale? Oh, yo voye m ale. Nèg yo peye w? Monchè, men bon, ti bagay minim. Ah, ebyen, se konsa n ap tounen pèsekisyon pou nèg yo, monchè, m deja gen ak nèg yo deja. Ebyen, ou konnen ou, ba yo bon lanmou. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap ba w kòl, papa. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou nan baz la. Ya.